Bonjou, bonswa, se Doktè Cadet, entènis enfektyolojis ki rantre lakay ou jodi a. Jodi a nou bezwen pale de kisa pou fè lè fanmi yo lopital. Mwen gen yon ti frè mwen ki te lopital, li fenk pase pa lanmò apre yon mwa li fè lopital la. Donk jodi a nou vin pale de kòman ou kapab yon avoka, yon defansè pou fanmi yo. Donk sonje byen wòl ou kòm defansè, sa mande pou kapab speak up, pou pa pè pale, pou kapab defann fanmi yo. Donk, lè w se yon avoka, yon defansè pou fanmi ou, se yon wòl ki trè enpòtan pou kapab asire w ke bon swen, li jwenn bon swen, epi tou pou kapab redui erè lopital la, epi pou kapab tyen aske gen bòn desizyon ki pran. Ok? Yon lòt bagay ou dwe fè, il faut que ou prepare pou lopital la. Li bon pou pran des enfòmasyon sou fanmi yo, kolekte enfòmasyon medikal, medikaman l ap pran, lis medikaman yo, alèji, èske l fè alèji, epi sa ki rele advance directive, testaman, e lòt bagay, kisa l ta renmen, e si kè ta rete, kisa l ta renmen, si li pa ka respire ankò, èske l bezwen al nan machin ou non. Donk, li trè enpòtan pou konnen ki kwayans fanmiy lan, kwayans relijyez, kwayans kiltirèl, tout sa yo vrèman, vrèman enpòtan. Li bon pou etabli yon bòn kominikasyon atravè kontak ke w ap fè, kontak lopital la. Donk, kominikasyon yo dwe trè, trè, trè efikas. Sa m vle di pa la? Donk, lè w lopital la, w ap vin deal ak yon pakèt pwofesyonèl. W ap genyen plizyè espesyalis, w ap gen teknisyen. Donk, li bon pou bati yon bòn relasyon. Entwodui tèt ou a pèsonèl de sante yo, epi eksprime sa w ta vle, ki wòl ou ta renmen jwe nan fanmiy lan. E donk, ou di yo ke se ou menm ke l chwazi, epi sa dwe fèt davans. Mande, se pou poze anpil kesyon. Pa ezite, se pou poze ki dyagnosis frè m nan, ki dyagnosis sè m nan, ki dyagnosis manman, papa, kouzen, kouzin. Epi tou, non sèlman ki dyagnosis, men ki jan de tretman, ki opsyon ke mwen genyen, ki efè segondè nan tretman opsyon an, ki benefis ki genyen, ki risk ki genyen. Donk, li trè enpòtan pandan w ap diskite sa pou w pran nòt, ok, kòm referans pou pli ta. Donk, li trè enpòtan ke kominikasyon an li efikas. Ok? Yon lòt bagay tou, ou bezwen konnen ke ou gen dwa. Ou genyen dwa a enfòmasyon. Donk, lè w ap poze kesyon, kòman fanmiy lan ye, epi tou ou gen aksè avèk sa ki rele portal. Portal la, se yon aksè ke yo ba w sou entènèt la pou kapab tcheke enfòmasyon fanmiy ou. E ti frè m nan, pa egzanp, yo te fè erè, se konsa m te wè yo, paske m te gen aksè. Ou gen aksè tou a konsantman. Si yo mande pou fè yon pwosedi, ou gen dwa di non, ou gen dwa di wi. Epi tou, ou gen aksè, oubyen ou gen dwa a enfòmasyon prive. Sètadi ke enfòmasyon pèsonèl yo, yo rete prive ou pwoteje, gen yon asosyasyon HIPAA, donk yo pa ka mete afè w nan lari. Ok? Epi tou, sonje byen, genyen lè w ap navige nan sistèm de sante sa, li vrèman enpòtan ke w konnen policy, pwosedi lopital la, kòman yo fonksyone, e kòman pwosedi yo ye, ki kritè ke yo itilize pou vizit lopital la, paske yo pa ka rete di w ke ou pa ka vizite, men fò w konnen ki kritè oubyen ki pwosedi ke yo genyen pou vizite fanmi yo. Ok? E yon lòt bagay ke ou dwe konnen tou, se pou kowòdone swen medikal. Kowòdone swen medikal li pa fasil. Sa mande anpil pasyans e sa mande tou pou kapab trè dilijan, pou kapab trè fleksib, paske w ap deal avèk plizyè espesyalis, yo rele sa multidisciplinary team, yon ekip miltidisiplinè. Donk, sa mande anpil dilijans. Ok? Li bon pou swiv tout randevou yo, fè swivi avèk randevou yo, lè fanmi yo egzeyate lopital la, pou al wè doktè primary care, doktè premye swen an, pou al wè, pou al nan rehab, pou al wè espesyalis yo, kardyològ yo, nefwològ yo, onkològ yo, donk trè enpòtan. Epi li enpòtan pou konnen kòman pou jere konfli e bagay ki konsène w yo. Donk, lè pwoblèm yo prezante, donk, li enpòtan pou konnen kòman pou jere. Si gon bagay ke w pa dakò avèk lopital la, li enpòtan ke w pale avèk manadjè w, pale avèk patwon e doktè a oubyen patwon e enfimyè la. Pa egzanp, ti frè nou te gen de men li ki te anfle, yo pa t janm fè sonogram. Kounye a, lè nou di enfimyè a sa, nou di doktè a, nou pa ka jwenn repons, nou pale avèk moun ki odesi, ki sou tèt yo a. Donk, li trè enpòtan pou rete kalm, kenbe sanfwa ou, e donk nan moman sa ou pa bezwen fache pou kapab regle sa w bezwen regle a. Yon lòt bagay ankò, gen sipò emosyonèl. Li trè enpòtan e pou bay sipò a fanmi yo, pou tande fanmi yo, pou dyaloge a fanmi yo, pou wè sa ki k ap travèse l, kòman l santi l, sa l ta renmen. Donk, se lè pou montre anpil konpasyon, anpil pasyans, anpil konpreyansyon. Ok, donk li bon pou ankouraje kominikasyon. E piske fanmi, si fanmi lan fache, malad la fache, oubyen lòt fanmi yo fache, ou pa dwe kòmsi pa pale. Li bon pou nou kominike, epi se pou nou pasyante youn avèk lòt. Ok. Yon lòt bagay ki enpòtan tou, yon bagay ki rele self care. Self care la, mwen te di, oubyen mwen sigjere pou nou gen yon ekip. Yon ekip kote ke mwen fè yon kou, lòt la fè yon kou, oubyen lòt fanmi lan fè yon kou. Donk, li trè enpòtan ke w aprann a jere strès ou. E anpil fwa, lè fanmi an lopital, se yon moman de strès ke li ye, donk sa kapab vrèman strese w emosyonèlman, fizikman, eksetera. Donk, li bon ke w chèche èd, e ou chèche resous, ou chèche menm de konseye, pastè tou, pou kapab itilize jan de sipò sa, jan de èd sa yo. Donk, li bon pou nou kominike nan moman sa. Ok? E li bon tou pou dòmi omwen 7 èdtan, pou fè egzèsis, pou manje byen, anpil fèy, vejetab, anpil bon manje. An rezime, moman kote ke fanmi yo lopital, se yon moman ki trè estresan, men se yon moman pou egzèse vijilans, pou kominike yon kominikasyon ki efikas, epi pou montre anpil konpasyon. Se pou konprann ke wòl ke w jwe a kòm yon avoka, kòm yon defansè, se yon gwo wòl ke li ye, paske fanmi yo oubyen zanmi yo konfye w wòl sa. Donk, se pou w byen jwe wòl sa. E se pou nou rete an kominikasyon. E li trè enpòtan ke fanmi yo oubyen nou tout k ap tande m nan, nou pran de desizyon avan nou tonbe malad, avan n al lopital, avan nou mouri menm. Paske san pa sa, ap gen anpil diskisyon. Donk, m ap ankouraje nou, se pou nou vrèman diskite kisa n ta renmen avan nou malad, avan nou al lopital, avan nou mouri. Ok? Donk, se te Doktè Francoeur Cadet, zanmi w, frè w, ki te rantre lakay ou, ki te vle ba ou des enfòmasyon sur kòman ou dwe defann, kòman ou kapab yon defansè pou fanmi yo. E donk, videyo sa se en l'honneur de ti frè mwen, Destin Cadet, ki fenk pase pa lamò. E donk, mwen te vle pataje sa avèk tout zanmi yo pou yo kapab konprann kòman ou kapab yon bon defansè pou fanmi yo. Si w te renmen videyo a, ou kapab klike like e pataje li. Se konsa tout lòt moun yo kapab benefisye. Bondye beni w, Bondye fè w gras. M swete ke videyo sa se yon benediksyon ke l te ye pou nou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bondye beni w.